Annie Alerte, èske w ka konfime kiyès ki papa Loulou? Reyaksyon pèsonèl mwen sou entèvyou Kikkat avèk Annie Alerte. An nou vale. Mwen te vrèman apresye entèvyou Annie Alerte la avèk Haiti Biographie. Li te senp, li te onèt, epitou li te chaje emosyon. Waw! Kit te fè yon bèl entwodiksyon e vrèman pwofesyonèl. Non sèlman li te pwofesyonèl e li te sensè. Sa mwen te plis renmen an, se paske li mete aksan sou talan Annie. Epi, li pa pè pou l kominike. Men sa ki te plis touche m nan, se lè Kit Kat mande Annie, "Kòman ou ye?" Avan yo kòmanse entèvyou an, li mande l, "Kòman ou ye?" Beautiful. Annie reponn li avèk lapè, "Mwen byen, m ap travay." Annie di konsa ke li kontan avèk fanmi, li kontan avèk zanmi, e li kontan avèk fans li. Li di konsa se premye fwa nan lavi l li santi yon lapè konsa. Apre sa, Kit Kat mande Annie poukisa li gen lapè sa, kote l jwenn lapè sa. Annie di konsa ke se paske li fè lapè avèk tèt li, li fè lapè avèk moun ki te fè l mal, e li fè lapè avèk moun li te fè l mal, e si l te fè yon moun mal, li pa te mande padon, l ap mande padon pou kounye a. Waw! Kit Kat fè yon tranzisyon, li mande Annie konsa ke, e, tande, kòm mwen wè ke ou mansyone Loulou, pitit Annie an, gen anpil moun ki pa t konnen ke ou te ansent, li te rumors, li mande poukisa li te kache sa, e poukisa li pa t pataje sa, e poukisa se kounye a li vle pataje sa. Annie reponn Kit Kat, li di konsa ke nan moman sa li te blese. Li di konsa ke nan moman sa li pa t te nan yon bon pozisyon. Li fè nou konnen ke pitit li te planifye, pitit li pa yon aksidan. Men li pa te anvi pale de sa. Li fè nou konnen ke pandan li te ansent, li te gen yon kondisyon medikal, so li pa te nan yon pozisyon pou te pale avèk nou de bagay sa yo, oubyen de sijè sa a. Li te vle pwoteje pitit li, men li pa te yon sekrè. Apre sa, yo fè tranzisyon an sou Mikaben. Annie fè nou konnen ke li geri de relasyon sa. Li pa gen pwoblèm avèk Vanessa. Li di lè l gade Vanessa, li gade Vanessa tankou yon rèn. E li fè nou konnen ke avan Mika te mouri an, Mika te mande l padon e li pa te padone Mika. Annie fè nou konnen ke li konnen Kadilak depi an 2010. Kadilak te toujou gade Annie kòm fanm rèv li. Li fè nou konnen ke Kadilak te di l konsa ke pa rantre nan relasyon avèk Mikaben. Kadilak rekonèt manman l, e li di konsa ke Kadilak se yon moun ki gen anpil imilite lakay li. Li vrèman down to earth. Kit Kat di, ebyen Annie, gen anpil rumors that's going around. Èske Kadilak se papa Loulou? Annie reponn Kit Kat, li di konsa ke si l ta bezwen yon konfimasyon, l ap fè yon entèvyou avèk Kadilak. Lè sa, Kadilak ka konfime si se li menm ki papa Loulou, men pou li menm, li rekonèt ke se li menm ki manman Loulou. Apre sa, yo fè tranzisyon an avèk Sheila. Annie fè nou konnen ke Sheila se yon moun ki renmen l anpil, men yo pa ka travay. Why? Paske li genyen creative differences. Apre sa, Kit Kat fè tranzisyon an de non Annie Alerte lan. Annie Alerte fè nou konnen ke non an se yon non ki, that's her legacy. E li t ap pale de se yon non tankou ke li grandi avè l e li gen yon gwo meaning behind non sa. Li pa ka tèlman pale de sijè a, men li pale de Zile. Zile se nouvo chapit lan. Nou fè yon tranzisyon avè designer, ok? Mwen byen si ke non li se Oscar, right? And yo t ap pale de sa, and then I'm like, ah, I'm not so, m pa vrèman enterese, so I cut out. But anyways, guys, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe, e m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye!